W ap fè sa ak nimewo la? 1000 pèsòn ye la. Sa w regle 1000 pèsòn sa? Ou sa w bezwen konnen? 1000 pèsòn sa ka pran machin, li ka fè tout bagay. Ka wi, 1000 pèsòn sa, sa pou ti bo di mwen. Hein? Hein? Yo, ann pale, ann pale, ann pale, ann pale polisye. W ap, w ap, w ap. M pa renmen w, e se nou ki ap esplike istwa nou, m pa t konnen. Lè m parèt la, m tande se kesyon de 3 tèt kochon k achte. Wè, egzat. E bon, e pa mwen non. Non, se yon bagay ki trè senp. Kòman w pral konprann li? Pou yon nèg lè ki parèt, li konn fanm nan gen nèg li, epi l pran l achte 3 tèt kochon ba li. E answit. M pa kwè nèg la t ap fè sa. Tèt ou pa dwat. Tèt ou pa dwat. Ou konnen m konn bay manti? Non sèlman misye achte 3 tèt kochon. Misye se yon nèg ki pa konn abitye benyen bò zòn 8 è. Depi a 8 è l gentan benyen. Ay, li panse fanm nan ap vini. Non, si mwen manti, mande vwazen. Manti vwazen. Fanm nan pa vini. Hein? Vwazen Jak, manti. Vwazen pa p reponn. Fanm nan pa vini. Fanm nan? Non, monchè, fanm nan prepare afè l lakay li, avèk nèg li. Avèk nèg li l prepare l. Epi sa k bèl nan fim nan, fanm nan rele misye, l montre l kijan l ap prepare bagay yo sou apèl videyo. Non, se Bondye pa son pral. Ou konprann? Ou konprann? Epi lè misye wè bagay la, misye santi l ap byen pase. Lè misye al kay fanm nan, epi fanm nan resevwa l nan soukoup. Ou konprann? Soukoup li ye. Wa imajine w fin fè depans sa. Ou panse w pral byen pase lè w rive ou pral chita sou tab. Ou konprann? Ou pral gen ti vyann, ti vyann ou apa, ti pikliz, ou konprann? Ti bannann. Epi lè frè a swiv, gen bagay fòk li rive w. Ou pa ka frè legliz. Lè se frè legliz ou ye, gen kote ou pa met pye w. Gen kote ou pa ale. Ou pa konprann? Se menm jan w ap gade yon kit nèg ki vin Chili. Epi madanm yo Ayiti, y ap redi pran egzanp sou sa. Wi, se vre wi. Se reyalite vre. Gade, gade eta sa. Se si m konnen m pa t vin la jodi a. Se fòkè vre. Ou konprann? E madanm ni p ap konprann sa l ap pran la non. E sa k pi bèl la, li p ap fè yon foto konsa pou l mete. Li fè foto a, yo di l selfie l. Fò l pran mekòp. Fò l pran mekòp. Fò l agrandi l. Fò l fè tout bagay. Gade, ou konprann, gade zo bouda figi malere a k ap voye kòb Ayiti. Manzè gwo fanm vre. On bouboul wi. Oh Senyè. Malere a mouri. Men. Bon. Ah serye ou gen timoun ak li? Ou pa ko konn anyen menm. Mande misye ki travay l ap fè pou tande. Mande l ki travay l ap fè. Ou pa ka menm vin nèg la non. Mande l ki travay l ap fè. M pa bezwen mande nèg la, se nèg la ki ap di monchè. Sak papa. Gen dezyèm nan. Ah de timoun ou gen ak li? De timoun. Ou konprann? Sa l ap fè nan Chili la, leve sak pòmdetè. Nou p ap pale espanyòl, nou p ap di papa. Paske kounye a pa ka di kawòt la an espanyòl. Sak pòmdetè, sak kawòt, kòb k ap fèt, sak sitwon. Kòb k ap fèt, kouzen, kòb k ap fèt. Ou konprann? E mari ap lavay, l ap travay de nevè pou nevè. Ba yo di, ba yo di. Men tout lè sa frè m. An palan, frè Edmond pi bon ke misye. Sa k fè sa? Sa k fè sa? Non, pa lè l ba yon fanm yon bagay, li jwenn yon bagay. Jan sa e mèt son, mèt pa jwenn de kiyè, mèt demi kiyè l jwenn. Nan kochon pa t jwenn anyen non kouzen. Kochon sant la l pran. Sant la, pi plis apèl videyo. Anyen ankò. Edmond anvi di yon koze men Edmond pa ka pale men. Edmond pa ka pale w ap bay manti. Ou ap bay manti. Se manti m t ap bay Edmond t ap vin demanti m la. Bon manzè se kwè lap kale li map pase mizè. Mete men nan senti. Byen wi. Monchè ou gen rezon fò w al Ayiti kanmenm. Menm jan m gon patnè konsa misye di fò l al Ayiti la li paka rete l pa al Ayiti bòs. An palan de sa, ou talè ou tap pale m bagay mistè a. Mwen pa mwen non mwen, e pa mwen. Se tande m tande m tap di. Bagay mistè a e Jacques ki te pale l wi. Jacques, èske e vre Jacques? Jacques ki te pale bagay mistè a. Jacques, misye gon kote patnè pa l m ye, m p ap pale pawòl li. Jacques ki te di l. Mistè Jacques ki di Maynoul. Jacques ki di Maynoul. Sa l te di w menm Maynoul? Mistè kou l te sou sa k te rive l? Mwen pa. Mwen m pa konnen, m pa t konnen, mesye, se mwen tande m tande. Mwen premye fwa m tande bagay sa a. Non, yo pa bay. Misye pou l te arive l sou, epi ou konprann. Sa k te pase ankò frè Mis? Ou konn bagay yo. Bagay yo, misye pou l te jere l on jan. Ya, non, pa bagay pou Edmond la, man. Edmond tou endefòm, pa bagay pou Edmond la. Men wè pil vant Edmond tou. Edmond met kò w on kote. Mwen te bat moun yo, Edmond pa p reponn jodi a. Kraze. Mwen te di sa w di la, Edmond pa p reponn. Edmond pa ka reponn mwen. Ki lè on nèg reponn on moun? Se lè l pa antò. Lè l pa antò. Se lè l pa antò, wi. Wala, e sa m gon kou fè m mal, m pa konn se ri m ri kòm la menm sòt. Kò, kouman fè m mal wi. Ou nan mal dòmi, tout ka ladann. Epi travay ou ye a tou menm, sa ap deranje w tou. Yes. Ou menm travay ou ye. Wè e fatige w nou pa fè anyen klou non. Pa wè e klou, w ap leve sak farin pa wè e klou. Nou pa fè anyen klou non. Sak pi lou e lè m pran pen w al devan sèlman. Pa fè anyen pi lou non. Eyy! Atansyon wi! Men, towo a pase antre, kote w pral la? Atansyon wi. Bon lè m ta fè kochon pou yon fanm ki t avè l, fanm nan ki t avè l, li ta misye tou pran kochon an. Li ta achte, li ta achte, li fè l kado, li fè l kado kochon an. La, la, w ap. Fanm nan kite l. Li pran kochon la, w ap pran yon kochon an, wi, sa e de tèt kochon, misye achte twa tèt kochon. Ay bagay mouri, lè kochon mouri, fi a fin prepare afè l. Epi l rele misye, epi l ap manje l nan boul figi l avèk mari l. Èske Edmo pa t konn si fanm nan te gen nèg? Pa t konnen menm. Bon Jènjèn ki mete l la, m pral konnen fanm nan te gen nèg. Sa fè erè baz. Ou konprann? Li konnen fanm nan te gen nèg. Erè misye ap fè baz. Kijan l pa t konnen? Paske si w konnen yon fanm gen nèg baz. Si w konnen yon fi gen nèg, m pa wè pou ki rezon w al achte yon tèt kochon menm pou al. E pa fi a non k achte tèt kochon an. Misye k achte tèt kochon an. Kot Jak la t achte l anba a? Non, li tcheke bò Jak la, pa jwenn Jak pa gen tèt kochon. Jak gen zo bèf. Se zo bèf Jak gen. Jak pa gen tèt kochon. Antouka, istwa mistè pa t fin ban m li non kouzen. Mistè? Mwen prale wè sou kote, mwen pale avè l. Jak ki konnen, m p ap ka pale pou l rasta. Jak ki konnen. Ay, ale, ale. Sa k la, on rasta rete on rasta, m p ap pale pou l rasta. Se Jak ki konnen. Paske rasta fè lapè avè m, m pa pale bon patnè m, bon big mwen. Gen bagay ki pase, e answit bagay lakay mwen li te pase, w konprann, bagay m pa ka pale. Men paske Jak fèzè, se Jak ki lage po l la nan lari. Wi, m pa kwè e Jak k ap lage. Jak p ap fè sa. Non m di w. Non m di w Jak p ap fè sa. Se Jak ki lage po l. Ou konn rezon m di w sa k fè Jak p ap fè sa? Paske Jak se yon nèg ki gen respè pou chak grenn moun.